Bonjou, bonswa entènèt. Ou menm ki ap tann enpasyamman menm jan avè m, le retour de Jésus-Christ. Ou gen de kesyon ou toujou ap poze tèt ou. Lè Jezi retounen, kiyès k ap gen opòtinite wè l e kiyès ki p ap gen opòtinite wè l, pa vre? Ou ta byen renmen gen repons kesyon sa yo. Ebyen jounen jodi a, nan videyo sa a, nou pote repons avèk kesyon sa yo pou ou. Men avan tou, n ap mande w yon sèvis. Youn nan fason e meyè fason ke w kapab ede nou, ankouraje nou nan travay sa, se lè ou abòne ak paj sa a, se lè ou like e lè ou pataje, e lè ou kite yon kòmantè nèt, lè ou kite yon kòmantè, ou kite non w e lye oubyen andwa ke w ap gade videyo sa a. Sa fè m plezi anpil e lè a mwen menm m ap trè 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 kontan pou mwen kite yon big up oubyen yon salitasyon spesyal pou ou nan pwochèn videyo ke n ap gen pou nou fè a. Byen, mèsi pou nou kontinye, n ap di ke e lè Jezi va retounen, ki moun ki ap gen opòtinite wè l e kiyès ki p ap gen opòtinite wè l? Men avan nou reponn avèk kesyon sa, n ap di w ke retou Jezikri se ap yon jou de jwa. Retou Jezikri se ap yon jou de jwa, yon jou de kontantman, yon jou de delivrans, e an menm tan tou, se ap yon jou de dèy, yon jou de tristès, yon jou de soufrans, yon jou de glwa e de jwa e de kontantman e de delivrans pou lè kwayan, lè sèvitè de Dye, pou moun ki te aksepte Jezi etanke Sovè e Mèt, ki te respekte lèzòdonans de Dye, ki te mache dan le la de Dye. Moun sa yo ki te fè jan de travay sa yo, jou sa a se ap yon jou de delivrans, yon jou de jwa, yon jou de kontantman pou yo. Men pou lèzenkredil, lè moun ki te ap tande e pawòl la, ki te meprize l, moun ki pa t janm fè ka de Jezi kòm sovè yo, menm moun ki te anndan legliz, ki te konn ap bay tete peche, se ap yon jou de tristès, yon jou de soufrans, yon jou de manje dan pou moun sa yo. Paske, moun sa yo pral kriye anpil, yo pral rele, yo pral menm anvi tiye tèt yo, men m ap regrèt sa pou yo, lanmò p ap gen pouvwa sou yo. E se sa ki tris. Se sa k fè tou, ou menm ki gen opòtinite gade videyo sa, m ap ankouraje w, si ou nan Bondye, aranje pye w. Ou menm ki nan legliz ki ap mache avèk Jezi, m ap di w aranje pye w. Paske jou retou Jezikri a p ap dous. E lanfè p ap dous. E m ap di tou, ou menm ki gen opòtinite gade videyo sa, ki poko aksepte Jezi kòm Sovè e Mèt, m ap ankouraje w fè sa. Paske, ve ou non pa, Jezi ap retounen. E Jezi ap retounen, l ap vin chèche moun ki te fè volonte l. E l di nan pawòl li, nan Apokalips chapitre 22, l ap vini avèk tout santans li nan men l. L ap vini ak tout santans li nan men l. L ap vin pote bay chak moun sa yo te fè selon zèv yo. Ebyen, byen, pou nou kontinye avèk videyo a, nou di ke lè Jezi retounen, ki moun ki ap gen opòtinite wè l? Ebyen, pou nou kapab reponn avèk kesyon sa yo, nou dwe ouvè Bib nou ansanm avè m, se byen nan Actes des Apôtres, chapitre premye, Actes des Apôtres, chapitre premye, le vèsè, Actes chapitre premye, le vèsè 9 a 11. Le vèsè 9 a 11. Le vèsè 9 a 11. M ap li pou ou, pou nou reponn avèk kesyon sa. Après avoir dit cela, il fut enlevé pendant qu'ils le regardaient et une nuée le déroba les yeux. Et comme il avait les regards fixés vers le ciel, pendant qu'il s'en allait, voici deux hommes vêtus de blanc les apparut et dirent, Hommes Galiléens, pourquoi vous arrêtez-vous de regarder au ciel? Et Jésus qui a été au milieu de vous viendra de la même manière que vous l'avez vu allant au ciel. Byen, menm kote nou sot li pou ou a, pandan ke Jezi ke te chita avèk disip yo, l ap pale avè yo sou mòn Oliv la, epi l ap di yo, l ap fè nèg yo touche l, epi l ap ansenye nèg yo yon dènye ansènyeman oubyen yon dènye òdonans pou li ale o syèl. Epi se pandan l ap pale avèk nèg yo, lè a te rive avèk disip yo dabò, lè a te rive pou li ale. Epi de menm moman, yon van oubyen yon toubouyon, jan w kapab di l, pase, li pran Jezi e li monte avè l. E pandan ke Jezi t ap monte anwo nan syèl, li t ap prale, epi ke, epi nèg, disip yo te fremi, yo te atriste, yo te trè pè, epi ke yo di, epi pandan y ap fikse zye yo vè lesyèl, y ap gade ke Jezi ki ap monte nan yon nyaj ale nan syèl. Epi, gade, de nonm parèt, oke, vèti tout e blan, oubyen abiye tout e blan, epi yo vin di grenn pawòl sa. Yo di Galileyen, nou menm moun Galileyen, nou menm moun Galile, poukisa nou ap fikse zye nou nan syèl la konsa? Poukisa nou ap gade Jezi ki te nan mitan nou an ki ap moute anwo nan syèl. Li di, ebyen gade, menm jan nou wè ke Jezi ki te nan mitan nou an ap moute nan syèl, se menm jan an tou l ap retounen. Ebyen, si menm jan ke Jezi te moute, lè l t ap moute nan syèl, tout moun t ap gade l a zye yo, Oke, tout moun t ap gade l a zye yo pandan ke l t ap moute nan nyaj la. Ebyen, se de menm. Labib di menm jan ke Jezi te moute a, se menm jan an tou ke Jezi gen pou l retounen. Ebyen, si menm jan Jezi te moute a, se menm jan ke l ap gen retounen, l ap gen pou l retounen, sa vle di ke lè Jezi ap retounen, se p ap yon bagay an kachèt. Se p ap yon bagay ki ap pèsonèl sèlman pou lè kretyen, men se ap yon bagay, se ap yon evènman ki ap vizib, ki partou dan lemond, se ap yon bagay ki ap vizib pou tout moun. Oke, pou tout moun. Ni lè sèvitè, ni moun ki ap sove, ni moun ki p ap sove. Se la rezon pou lakèl ke nou di ke jou retou Jezikri a, se ap yon jou de jwa pou lè inosan, pou lè kretyen, pou lè sèvitè e lè sèvant de Dye, pou de moun ki te aksepte inyore e imilye tèt yo pou yo te obeyi e pratike lèzòdonans de Dye, retou Jezikri ap yon jou de delivrans e ap yon jou de jwa pou moun sa yo. Men ap yon jou de tristès tou, yon jou de manje dan, yon jou de tristès, yon jou de kalamite, yon jou de dlo nan je, yon jou de soufrans pou lèzenkredil. Mè frè e sè, m ap mande w, ou menm ki gen opòtinite gade videyo sa, konnen ke Jezi ap retounen. Ve ou non pa, Jezi ap retounen. Men, bat pou ou menm, nan jou sa a, lè Jezi va retounen, se va lajwa w va genyen. Paske, Jezi ap vini, menm jan l di nan pawòl li. L ap vini avèk rekonpans li deja nan men l, pou l bay a moun, a chak moun, sa yo te fè selon zèv yo. Si w travay pou lebyen, w ap rekòlte byen. E si w travay pou lemal, w ap rekòlte mal. Pa bliye, videyo sa a, youn nan fason, kòm mwen te di deja, ke w ap kapab sipòte nou nan videyo sa a, se lè w kite yon like, e lè w pataje videyo a, e lè w abòne, e lè w kite yon kòmantè menm pou di m kote w ap gade videyo a, sa fè m plezi nèt. Nan pwochèn videyo a, asireman, w ap jwenn yon bigòp oubyen yon salitasyon espesyal. Se byen, frè w, zanmi w, Evanjelis Lobèch Letay. Ke Bondye beni w.